Nou pral eksplike w jodi a kèk ti teknik ki pou fè w vini yon trader ki respekte prensip sou mache a e kòman w disipline tèt ou nan mache a. Jodi a la nou ap gade nou wè nou sou yon grafik e gold futures se lò kote nou pral moutre w ki mwayen ke w kapab trade pou evite pèdi plis ke kantite ou ta dwe trade la. Paske teknik ki genyen sou mache a, se ke a chak fwa ou rantre plis sou mache a, se lè sa ou pèdi plis sou mache a. Men sa ki enpòtan pou konnen, se bat ke w fè yon antre sou mache a e ki gen valè. Ann pran pa egzanp, la nou sou e gold la, nou pral pran yon pozisyon pou nou montre w kijan ou dwe jere risk ou genyen sou mache a pa rapò avèk lè ou te konn trade nan premye modèl ke w te genyen, a chak fwa ou antre ou sòti, ou antre ou sòti, a chak fwa ou fè sa ou pèdi plis ke sa w te kapab imajine. Ann pran pa egzanp, la n ap pran yon pozisyon acha sou lò a. Nou klike la, ok, la sa se pozisyon an. Nou antre la, kisa w dwe fè? Ou mezire ki kantite ke w prè pou pèdi olye ke ou ret la w ap mete ti antre, w ap fè ti sòti. Ann di pa egzanp la, mwen gentan anvizaje, si toutfwa mache a l ap koule, li kapab koule rive nan zòn sa la pa anba la, ki se zòn sa ki gen yon zòn de sipò sou li ki konble avèk yon tèt rezistans ki fòme yon breaker block. M di ok, apati de la, mache a li gen plis chans si l ap koule desann avan l moute pou l rebese, m tou plase stop loss mwen an nan limit sa a. Olye ke mwen mete yon stop loss la pou m ap sovgade ti lajan, ti lajan, ti lajan, li prefere ke w mete yon stop loss ki rezonab kote w mete l la, menm si mache a li menm li ta pase desann nan zòn sa a la pa anba a la, w ap gen plis chans pou ou genyen trade la ke pèdi l, paske menm si mache a sòti anba la, kisa l ap fè kòm senaryo? L ap retounen monte pou l ale nan direksyon l prale a, si toutfwa ou te fè yon bon analiz, si toutfwa ou te pran yon bon trade. Men la, si n ap gade analiz la, li still toujou respekte, paske trade la, l ap pase nòmalman jan ke pou l ta pase a. Pou ki rezon? Paske la, nou gade, nou wè nou genyen yon kreyasyon double bottom ki sou limit sa la. E nou konnen double bottom lan, imedyatman ke w jwenn double bottom, pa gen ni 2 ni 3 bagay ki fèt, se monte mache a li sipoze monte. E la men, wè l, double bottom, double bottom, e mache a li sipoze ale pou l retwouve zòn sa kote double bottom lan li menm li genyen pi gwo pwen sou mache a. Tankou pa egzanp, pou moun ki poko konnen kisa k double bottom lan, double bottom lan se figi chatis ki genyen ki jere mache a. E moun ki pa konprann figi chatis yo, ou pap janm ka rive konn kijan pou pran yon trade ki rezonab paske se figi chatis yo ki souvan jere teknik ki genyen sou mache a. Pa egzanp, a chak fwa ke w pran yon trade ki fèt sou yon figi chatis, ou gen 90 pousan chans pou trade sa se yon trade ki rezonab paske figi chatis la li menm, li trè difisil pou l pa respekte. Tankou la, n ap gade double bottom lan kijan l fèt, li fèt se 2 pwen anba yo, wè l, li 2 pwen anba yo, nou pral make yo pou ou, se 2 pwen anba sa yo, lè w gade l, yo pa fòseman bezwen plase sou menm liy, men sèlman sèl sa ki genyen, depi double bottom lan la, ou menm ki gen kèk ide de trading oubyen ou menm ki etidye estrateji w byen, w ap gentan wè ke w annafè avèk yon double bottom. Ok, la n ap gade l, nou wè, sou menm liy sa la, wè l, tou lè 2 pwen yo chita, e answit lè nou trase l, nou jwenn yon imaj W. Imedyatman ke w jwenn imaj W sa ki byen chita, se ke mache a li dwe monte olye ke li desann. Men si toutfwa se ta yon imaj M ke w jwenn, pa egzanp, ou jwenn yon senaryo konsa, ban m moutre w, si nan tèt sa ou jwenn mache a li moute konsa, li fè konsa, li remoute nan zòn nan ankò, epi la, touswit senaryo ki valide a, se ke ou genyen 2 pwen sa yo, yo rele yo double top. 2 tèt anlè sa yo. Tèt sa la avèk sa la, yo rele l double top. Lè sa, kisa li menm figi sa fè? Li desann mache a. rive nan yon limit. Li kapab rive la, sa pral depan si mache a se yon tandans osye ke l ye, la l ap rive la nan limit sa la, li p ap kontinye pou pi plis. Men si toutfwa tandans lan li menm l ap kase yon zòn pou l al chache yon sipò oubyen yon rezistans, li gen kont chans pou l rive nan zòn kote li te kòmanse a, lè sa w ap jwenn li fèt konsa. Lè sa ou di, double top la li menm li desann mache a paske li fèt tankou yon M. Pou moun ki konnen lèt yo byen n ap wè sa se yon M, men double bottom la li menm li se kontrè ansanm avèk double top la, kisa li menm li fè? Li fè mache a desann. Double bottom lan li menm li fè mache a monte, eskiz, men double top la li menm li fè mache a desann paske double top la li se kontrè double bottom lan ki nan figi nòmal la ki fèt tankou yon W. Si n ap gade n ap wè l trè byen la e la men ni double top la li menm se konsa li menm li souvan prezante w li ba w 2 pwen anlè e answit li gen yon ti mitan. Mitan sa, depi w wè avè l, sèke mache a, li pa gen ni 2 ni 3 bagay l ap fè, l ap desann dèke ou jwenn 2 tèt sa yo sou trase l, wè l, se yon konparezon ki trè klè de double top avèk double bottom. M panse de jou an jou, n ap gen pou nou konprann pi byen ki jan trading nan li ye. Se pa yon sèl kou w ap fin konprann trading nan, men se pito de tanzantan w ap aprann yon ti bagay ki pral fè w konprann trading nan de tanzantan. Men sa k enpòtan, se aprann jere risk ou sou mache a pou w kapab evite pèdi plis olye ke w ta dwe genyen. Ann di pa egzanp, la nou pase avèk yon trade ki anviwon de 0.16 e ratio, yon ratio de 0.16, la nou genyen 0.30 sou li. Imedyatman ke la ou fè 2 fwa la valè sa, sa ki wouj la se sa ou anvi pèdi a, e sa ki vè la se kantite w ap fè kòm benefis la. Imedyatman senaryo a li ta valide, kisa k pase? Ou vin fè 2 fwa la valè kantite ou te mete pou pèdi a. Men se konsa pou kalkile risk ou pi byen. Men si toutfwa w al mete yon stop loss ki trè kout epi mache a li menm byen ke l t ap moute men li ta anvi rekase pou l al chache yon zòn, lè sa ou gen chans pou pèdi trade ou a. Imajine w si w pèdi 5 trade nan plizyè ti antre konsa, kisa k pral pase? W ap fini sòti pa yon trader pèdan sou mache a paske sa k fè sa ou gen twòp trade ki pèdi twòp ti bout trade. Li preferab ke w fè on sèl antre epi ou jere yon bèl stop loss epi ou plase take profit w nan limit ke w konnen mache a li menm li ta sipoze rive. Lè sa a, si gen yon ti detounman ki fèt sou mache a, ou p ap twò enkyè pa le fèt ke ou konnen zòn ke w te antre a se yon zòn ki strong, se yon zòn ki bay mache a tout avantaj pou ou menm pou al pran pwofi ke w dwe pran sou li a. M panse teknik sa, imedyatman ke w metrize l, w ap gen kont chans pou w genyen chak jou e w ap mwens pèdi sou mache a, w ap fè mwens antre e lè sa ou kapab kòmanse gade tèt ou nan kad yon trader ki trè disipline e ou kapab youn nan trader ki trè rantab pa rapò avèk fòmil sa w ap aplike a pou trade la. Men si toutfwa ou pa chwazi respekte youn nan teknik sa yo ke m ba ou a, lè sa ki sa k pase se chak jou w ap pèdi sou mache a paske menm lè pozisyon an ou te kapab genyen ladan l, men w ap pèdi pi fasil pou ki rezon? Paske lè pou w antre a ou pa mete kantite risk ou ta dwe mete a. Paske pa bliye trading nan li menm dirèkteman se risk li ye, imedyatman ou antre yon pozisyon se prè ou prè pou riske enpe nan kapital ou a pou al chache yon benefis pou ogmante kapital ou a tou. Paske lavi a se sa, pa gen anyen ki fèt san risk. Imedyatman ou prè pou pèdi enpe, li fasil pou gen chans pou genyen paske kèlkeswa moun li ye a, yo pèdi pou yo kapab genyen paske lavi se sa li menm li ye an jeneral, se pèdi pou genyen. M panse teknik sa a imedyatman ke nou aplike l, sitou lè nou jwenn yon figi ki konfime mache a konsa, tankou yon double bottom oubyen yon double top, lè sa ou gen plis chans. pou lè w ap pran yon trade, ou pran yon trade san kè sote e tout pase selon jan ou te swete l la, paske sa k fè sa, ou te mete non sèlman risk ou a, ou te mete l byen, ou te byen riske pozisyon ke w ap pran, e answit ou konnen ou pran l sou yon figi ke w konfime ki gen yon direksyon dirèk sou mache a. Menm lè nou wè, tankou la n ap gade ti kase mache a fè pou l rebese a, si toutfwa pa t genyen yon bèl stop loss ki te mezire, lè sa a mache a nou menm nou ta pral pèdi plis olye ke n genyen. Ou te ka wè, ann di pa egzanp, si toutfwa m pa kite mache a aji, epi m di ok m plase an break even, kisa k pase? Se vre, lè mache a li ta sòti anlè a la, ban m moutre w kijan. Li sòti anlè a, pa egzanp, li sòti la, li moute anlè, li redesann sou zòn kote pozisyon m lan ye a, kisa k pral pase kounye a la? Mwen ap sòti zewo pèdan, m p ap pèdi on goud e answit m p ap genyen. Sistèm sa yo rele l break even. Break even, sa vle di ke w pa pèdi ni ke ou pa genyen. Men si toutfwa ke m konfime m gen yon trade ki te gentan pase avèk yon nivo, li toujou enpòtan ke m antre pou m pwoteje kapital mwen an, pou mwen ale kote ke mache a, m pran pasyans pou m kite l rive kote mache a li menm li ta sipoze rive a. Men si toutfwa m pa prè pou m riske e m pa prè pou m pwoteje kapital mwen menm mwen genyen an, lè sa a, tout bagay yo ap fatal nan men m, m p ap janm kapab yon trader ganyan, m ap pase tout vi m ap di trading se anak, pou ki rezon? Paske gon seri de prensip sou mache a ke mwen menm, mwen pa t bay tèt mwen tan pou m te aplike yo nan trade mwen menm mwen pral pran an. M panse konsèy sa yo li enpòtan a chak fwa n pote l pou ou, aplike yo, tande yon pakèt lòt trader ki eksperimante sou mache a, ki konn kòman trading nan li menm li fèt pi byen, epi ou menm w ap kapab miltipliye kapasite ke w genyen an pou w kapab vini youn nan trader ki pi pèfòman sou mache a e yon trader ki gen prensip, ki gen kalite a chak fwa ke w pral pran yon trade ou konnen ke w pran yon trade ki gen nanm sou li, yon trade ki gen kalite, yon trade ki gen bèl pwofi ki ta sipoze rantre. M panse aplike sa epi ban m rezilta.